kou an pèp lan pa konnen l. Se ou k pou di, a, jan l dezame la, ban m al pran tèl pòs, e an rapò a sa m pral pran an, oubyen jan m pral fè l negosye an, m ap mete l toutouni, m ap kontwole sistèm polis lan. Se sa ke lè tenten sa yo ap pale François Duvalier mal, mwen, se de rapyay de lapokalips. On nèg ki antre lame ap plede bay moun pwoblèm. Li fout gouvène, kòmande lame an, mete yon sistèm anfas li, epi l fè tan l, li kite pitit li, lonbraj li ap jere pitit li. Men se paske w frekan, se paske nou se de kokorat ki frekan n ap pale Duvalier mal. De santi pise fè 30 an, ap pise kaka sou moun, pale nan radyo fè kaka, epi de fèt, n ap fè istwa, m se gwo istoryen nan kalanbè kaka, antanke elit, ki vokasyon nou jan Jean Price Price di an? Sa nou fè pou pèp sa a? Koulye a nou pa t vle makout Duvalier an, nou gon makout ki pi rèd nan mounda nou enfòmèl, ki ka tiye nou san lajistis, ni dwa de lòm pa ka pale, e ki ka fout kidnape nou, se nou k kreye l. Nou sòti nan sistèm. Si yo ta mande w chwa, m ta renmen pran yon politològ. Bon, mwen menm si yo vin la, yo pè m ak Arthur Douya, m ap fout poze kaka yo kesyon. Si w ap fè yon chwa ant diktati e anachi, ki sa w ap chwazi? Bon, nan atandan m ap siksede l. M ta fout yo de kesyon, e pou yo vin la. Dayè, dayè. M ta fout nou dwa menm met pye nou nan Ayiti reveye. M ta fout di nou wi, bann kolangyèt manman nou entèlektyèl kaka. De tout fason nou nan yon tan danachi, n ap viv lanachi la pli total. Nou fout peyi an nou anachi, nou fout peyi an nou anachi, kounye a pa gen moun ki konn si anlè si atè. Menm sitwayen an, sou Duvalier moun nan ta annik fèmen djòl li epi l dòmi a pòt ouvè. Ou pa fè yon moun fè l. Moun ki mouri Dèlma 32 yo, yo te nan palè, yo te atake prezidan. Bann kolangyèt manman nou a sistèm kaka n etabli an. Bann ekstremis kaka. Bann opozisyon chawony. Nou fè vin n ap fè opozisyon kankou se yon djòb li ye. Paske gon lòt sektè k ap ba nou kòb. Gen de moun depi m konnen yo nan près se opozisyon yo ye. Yo pa ka fè otreman. Eske se medya mikwo bay kòb? Ban mwen map vin non mikwo la mwen kap fout depanse jiskaprezan kot mikwo bay kòb? Si m pat gen repondong a pwòp mwayen m ke m te kreye depi avan, de pa mistik mwen m ka fout fè leson pou moun, fè lekti, fè beny pou moun, m ta ka fout vin nan mikwo an? Bann kolangyèt manman nou ankò. De yon vil pale.